Frèm Bondye beni nou, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. E jodi a, m vin pataje yon ti konsèy e ansanm avèk nou jodi a. Se moun ki pa ta vle lòt avanse. M ap envite ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premye fwa, ou kapab abòne ansanm avèk nou e chak sa nou lage, ou kapab resevwa yo. Gen anpil moun ki pa janm renmen w avanse nan lavi. Men pandan moun sa yo pa vle w avanse nan lavi, yo menm yo gentan fè pa yo deja, yo menm yo pa vle ou menm pou w avanse. Ou menm, mete nan tèt ou, ou konn kote w prale e ou konn kote w vle rive. Pa koute okenn moun k ap di w yon bagay ki pa an volonte de ou menm. Paske gen anpil moun e ki toujou vle se yo menm ki ta pou ba ou yon bagay de tanzantan. Yo toujou la pou yo kapab bezwen sèvis ou chak jou. Pou yo kapab bezwen sèvis ou chak jou, epi yo pa vle ou menm pou ta kapab fè anyen. A chak fwa ou deside pou fè yon bagay, yo toujou la pou yo kapab dekouraje ou. Men ou menm, pa janm pran konsèy moun k ap dekouraje w pou fè yon bagay ki ka itil ou demen. Paske gen moun nan, li menm, li gen fwaye pa l deja li menm. Li gen fwaye pa l deja, li gen mari deja oubyen li gen madanm li deja. So, e li bezwen pou, e li bezwen ou menm, e pou pa janm kapab anyen nan lavi. Konprann? Pou pa anyen nan lavi. Men li menm, li gentan reyalize tout sa li bezwen reyalize deja. Paske a chak fwa ou bezwen, ou ta bezwen pou te ka fè yon bagay, e ki te ka nan volonte ou, pou te ka ede ou demen si Dye vle. Tankou lè tout fwa ou arive granmoun, ou kapab di w sa lè w te jèn, men sa ou te fè, sitou si w gen timoun, ou kapab di w sa, men sa ou te fè, e ou kite pou timoun ou. Konprann? Men yo menm yo toujou la pou yo kapab dekouraje w pou w pa fè yon seri de travay, pou w pa fè yon seri de bagay. Men ou menm, men ou menm, ou konn kisa w bezwen, ou konn sa w ap chèche, ou konn sa w gen bezwen. Pa koute okenn moun k ap di w pa fè yon seri de bagay. Paske zanmi, yo toujou vle pafwa se yo menm ki ta pou ba ou yon bagay. E yo renmen sa tou, konprann? Yo renmen sa tou, yo renmen lè tout fwa e y ap ba ou chak jou. Konprann? Lè se yo k ap ba ou chak jou, yo renmen sa. Paske lè se ou menm k ap travay, k ap redi di pou gen yon bagay. Lè w gen yon bagay, gen moun ki pa kontan. Gen moun ki pa kontan lè w gen yon bagay. Paske gen moun nan li menm, lè w vin gen yon bagay, li wè se li k konn ba ou, menm kou wè li zanmi w, e li toujou ap ri ansanm avè w, men li ba w yon retrèt. Konprann? Li ba w yon retrèt, li pa janm ba w yon vrè ri vrèman. Jis pou w kapab dekouvri kiyès moun li ye. Men ou menm, si w konn viv avèk moun, men w ap wè ki ri ke l ba ou. Paske gen anpil zanmi, chak lè ou deside pou ta fè yon bagay, chak lè w deside pou ta fè yon bagay, li toujou la, li toujou la pou l desann, li toujou la pou l desann tout sa ou vle fè, tout sa w vle reyalize, li toujou la pou l desann li. Se pa la ki pi bon, se pa la ki pi wo. Konprann? Men, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa non, men toujou vle kote w vle rive. Konprann? Ou konnen kote w vle rive, men pa janm bay tèt ou pwoblèm pou sa. Paske, lè w granmoun, lè w se jèn, ou chita yon kote, oubyen tou ou t ap travay oubyen ou pa t ap travay. Lè w pa, bon, lè w pa t ap travay la, li pi mal toujou. Lè w p ap travay, ou pa fè anyen menm, ou ta rive w mouri, ou ta gen yon timoun. Ou ta gen yon timoun. Menm zanmi sa ki t ap dekouraje w, tande, menm zanmi sa ki t ap dekouraje w pou pa janm fè anyen ki bon an, se li menm ankò wi ki pral di w sa, o depi lè papa l te la, kisa l te fè, li pa t janm fè anyen, se kouche dòmi tout lasent jounen pran plezi. E kisa yo pral di? Yo pral di w sa pran plezi avèk jenn fi, eksetera. Paske se sa, e sa yo ka di. Epi tou yo menm, yo gentan gen tout afè yo. Yo gentan gen tout afè yo. Lè sa timoun sa li menm, li pral viv avèk repwòch, li pral viv yon fason ki p ap bon pou li. Menm moun sa ankò, demen si Dye vle, li ka bay pitit sa konsèy, li ka di w, li ka di pitit sa konsa, papa w pa t ap itil, papa w te la, li te, lè l potko mouri, li pa t janm itil anyen, li pa janm fè anyen. Lè sa tou, timoun nan pral ba w tò. Ou konprann? Timoun nan pral ba w tò. rezon, li pral ba w tò paske li leve vrèman vre, li pa jwenn ou se vre, men kisa w te fè kite pou li? Ou pa janm fè, ou pa t fè anyen pou te kite pou li. Lè sa, li ba w tò. Pa koute okenn moun, tande. Tande, chak moun k ap gade videyo sa, mwen di w, pa koute okenn zanmi k ap di w pa fè yon seri de bagay. Depi w wè se travay ou genyen pou travay nan tèt ou, pa koute okenn moun. Moun nan toujou pre pou sèvis, pou l kapab jwenn sèvis nan men w, men lè w deside pou ta fè yon bagay pou te kapab viv, pou te kapab kite yon bagay pou pitit ou demen, pou l pa pase mizè, pou l pa mande moun, pou pa mande moun yon seri de bagay. Se moun sa ankò, se moun sa menm k ap dekouraje. Se moun sa k ap dekouraje. Olye pou l te ankouraje w, wi, se li k ap dekouraje w. Ou konprann? Gen anpil moun, se konsa yo ye. Gen anpil moun se konsa yo ye. Gen anpil zanmi, lè w gen yon seri de zanmi ansanm avèk ou, menm kou w wè zanmi w ansanm avè w, depi yo wè yo te konn ba ou, yo wè yo pa ka ba ou ankò, yo wè ou toujou ap bat pou genyen, yo ralanti sou ou. Yo ralanti sou ou. Yo pa vin jan ou te ansanm avè w la, yo pa konsa ankò. Yo pa konsa avè w ankò. Lè sa, lè sa, li, yo fè w konnen ou pa t sipoze anyen nan lavi. Se yo menm ki te pou yon bagay, se yo menm ki te pou ap ba ou chak lè ke ou bezwen. Men, Dye pa di sa. Ou konprann? Toutotan ou nan lavi, ou ka travay, travay. Travay, fè ekonomi pou demen. Pa konte sou moun. Pa konte sou moun, pa konte sou zanmi, pa konte sou fanmi. Pafwa tou, menm pwòp fanmi w konn trayi w. Menm pwòp fanmi w konn trayi w. Menm zantray ou konn trayi w. Lè ou bezwen reyalize rèv ou, ou bezwen reyalize yon bagay pou kite pou pitit ou pou demen. Fanmi w konn trayi w, li konn rayi w, menm tiye, li, depi jwenn pou touye w, l ap tiye w. Ou konprann? Depi jwenn pou touye w, l ap touye w. Men ou menm, lè w wè sa, lè w wè yon fanmi vle touye w pou paske w ap travay di pou w kapab, e pou kapab, e pou kapab fè yon bagay pou kite pou pitit ou demen, pou kite pou pitit ou demen, lè sa, e pran fòs avèk kouraj, men toujou envite Bondye nan dosye a. Toujou envite Bondye nan dosye a pou l kapab pwoteje w pou e sa ke ou vle pou fè a ansanm avèk, ansanm e sa w vle fè pou kite e timoun, pou timoun yo dèyè lè w mouri. Lè sa, Bondye ap pwoteje w anpil. Dye ap pwoteje w anpil paske li wè ou bezwen pou ta kite yon bagay pou pitit ou lè w vin, lè w vin granmoun, ou pa kab ankò, lè w mouri, pou pitit sa jwenn yon bagay. Pou pitit sa jwenn yon bagay pou kapab jwenn, pou kapab manje, ou konprann, pou l pa rete nan men, nan, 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 pou l pa rete nan redi, pou l pa fè tankou lòt moun Ayiti yo, e pou l pa fè tankou, pou l pa, pou l pa rale zam, ou konprann, pou l pa fè yon seri de zak malonèt, bagay sa yo. Ou konprann? Toujou travay, toujou mete nan tèt ou, travay, travay pou genyen. Yon moun ki wè, ki genyen madanm, pitit, ou wè l pa vle travay pou l genyen, ou konnen timoun sa yo pral pase mizè anpil. E li menm tou, l ap pran anpil repwòch nan men timoun sa yo. Se sa k fè jodi a m di w konsa, pa koute zanmi, pa koute fanmi, pa koute okenn moun k ap di w pa fè sa. Depi se chemen lajan, depi se travay w ap travay pou fè lajan, pou kapab kite pou pitit ou dèyè pou lè w pa kapab ankò, se pou fè l. Se sa, se sa sèlman mwen te vin di nou jodi a. Ok, se sa sèlman m te vin di nou jodi a. M swete nou mete tout sa an aplikasyon. Mete tout sa an aplikasyon pou nou kapab reyisi, pou pitit nou kapab reyisi. Sa nou te pase, pou pitit nou pa pase yo demen. Ke Bondye beni nou.